Bonjou tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm. Mwen menm m anfòm, m ap kenbe. Mwen vle fè yon ti pale avèk bandi Ayiti yo jodi a nan videyo sa. Nou ka remake m souvan m ap kondi, m pral travay. Mesye, kòm vwa m pa ekoute bokou, pase m pa vòlè, m pa nan kidnaping, m pa nan gang, si se Ariel Henry ki konn abitye tiye prezidan, nou t ap tande l. Si se André Michel konn abitye touye moun, nou t ap tande l. Si se Nenel Cassy ki konn abitye tiye moun, kidnape moun, nou t ap tande l. Men kòm mwen menm, m pa konn touye moun, vwa m pa ekoute, men jodi a m vle fè yon ti pale avè nou. Mesye, m vin poze nou kesyon ma jodi a pou m mande nou sa nou genyen avèk nèg klas mwayèn nan. Kisa klas mwayèn nan fè nou? M dakò, peyi a se tout moun ki li fè mal ladan l. Mwen l fè m mal, li fè w mal, li fè nou mal, li fè nou tout mal. Men m vin mande nou jodi a sa nou gen avèk nèg klas mwayèn yo. Paske sa k fè m vin mande nou sa nou gen avèk nèg klas mwayèn yo. M pa janm tande nou kidnape yon Boulos anba. M pa janm tande nou kidnape yon Vòb. M pa janm tande nou kidnape yon Akra. Yon Bosan. M pa janm tande nou fè sa. M pa janm tande nou kidnape. Bon, gon pakèt nèg anlè a. M poko janm tande nou kidnape yo. Nèg k ap fè nou mal. Lè Chérif Abdala. M poko janm tande nou kidnape yo. M pa janm tande nou kidnape yon Martelly. Nèg ki kraze peyi a avèk vòlè parèy a yo. M pa janm tande nou kidnape youn. M pa janm tande nou kidnape yon Ja. Yon Ja, lè m di yon Ja, yon Woudòlf Ja. M poko tande nou kidnape youn. Poukisa se nèg anba, nèg klas mwayèn yo nou toujou ap kidnape? Mwen m ta renmen konn sa. M p ap pale anpil, se yon kesyon m voye pou nou, m voye yon kesyon la pou nou, n a voye di m. Wè, m fè videyo a gen 2 minit sèlman. N a voye di m ki pwoblèm nou gen avèk nèg klas mwayèn yo, paske kote nou sòti avèk bay sistèm kidnape moun sa a tou? Ki kote nou jwenn ak bagay sa a? Kiyès ki moutre nou pou nou fè betiz sa a? Malpwòpte sa a, kiyès ki moutre nou fè l? Ki fè nou fout mete yon peyi toutouni, pa gen anyen k ret nan peyi a. Peyi a pòv, peyi a malere, pa gen anyen ki rete Ayiti, pa gen anyen k rete Ayiti ankò. Chak jou se kidnape nèg klas mwayèn nan. Chak jou se kidnape nèg klas mwayèn nan. Nou dekapitalize nèg klas mwayèn nan nèt, nou pa kite avèk anyen. Mwen m poze nou kesyon sa maten an. Sa n gen avèk nèg klas mwayèn? Kisa nèg klas mwayèn fè nou? Paske m pa kwè se nèg klas mwayèn, menm si gen ladan k konn fè sa tou, men m pa kwè se tout nèg klas mwayèn ki nan vòlè, m pa kwè se tout nèg klas mwayèn ki nan kidnapè, m pa kwè se tout nèg klas mwayèn ki konn achte zam ban nou. Byen antandi, pè episkopal yo, legliz katolik, gen pastè tou ki ladan l tou, men m pa kwè se tout pastè, se tout prèt yo ki nan bagay sa yo. Mwen, kòm m toujou di sa, bagay yo rele prèt la, e prèt la k rele, lè w pete nan bouda w, ou fè pwèt, se malpwòpte sa yo k bay. Men m ta renmen konnen, nou menm, kisa n genyen avèk klas mwayèn an Ayiti a? Nou dekapitalize klas mwayèn nan nèt. Bon, ban m poze nou yon kesyon. Si tout nèg klas mwayèn ta di y ap vann tout sa yo genyen, yo kite peyi a pou nou, sa n ap fè? Paske, premye bagay ki genyen, pou yon peyi devlope, fòk se moun ki gen lajan pou vin devlope l. Menm si gen ladan k pa bon, ki bon, fòk se moun ki gen lajan pou devlope yon peyi. Leta sèlman p ap gen kapasite pou devlope yon peyi. Dayè n pa gen Leta. Nou gen yon kowalisyon asasen gang nan tèt yon peyi, se pa gouvènman yo ye. Sa se yon kowalisyon vòlè, gang. Ki nan tou yon prezidan. Donk, jodi a la, mesye m vin mande nou gras pou klas mwayèn nan. M vin mande nou gras pou pèp ayisyen an maten an, mesye. Paske nou pa ka sipòte sa ankò. Gras pou peyi a, mesye. Gras! Tonnè kraze m, gras pou fout Ayiti. Nou fout bay, nou fout degoutan, nou rann malerèz envivab nan peyi. Èske se mwen ki konn voye zam ban nou? Èske se mwen ki konn voye minisyon ban nou? Gras pou peyi a, mesye. Bann malfektè, gras. Nou bouke, moun yo bouke avè nou, mesye, gras. Woy!